Bonjou, bonswa tout zanmi Priyorite Sante, byenvini nan ribrik 5 minit lasante. Depi l fè lè sa w deja konnen se yon ribrik nou pote pou ou, yon remèd pou ede w trete yon maladi. Jodi a nou vin pale w de pyè nan ren oubyen kalkil renal, nou vin eksplike w kisa w ka fè pou trete pwoblèm maladi sa. Ebyen jodi a nou pap fè anpil kòmantè, nap just rantre nan remèd nou, ou deja konnen kisa maladi an ye, se de ti boul wòch ki fòme anndan ren an e maladi sa li bay anpil pwoblèm. Nap rantre nan remèd nou an, pa bliye abòne, like, pataje videyo sa pou plis moun ka jwenn li pou ede lòt moun ki gen jan de pwoblèm sa yo. Pou trete pyè nan ren oubyen kalkil renal wap bezwen yon byè, yon pòsyon de siwo kann, se pur siwo kann nan, ou ka bezwen demi tas siwo kann epi demi tas byè, wap fè sa 3 fwa nan yon semèn, epi depi w fè sa chak 3 fwa nan yon semèn apre kèlke tan, depi nan sou 3 fwa wap kòmanse wè, wap kòmanse wè lè wap pipi, wap wè de ti boul wòch, de ti bagay, tout pyè nan ren w ap debalataw, ren w ap netwaye, wap jwenn solisyon. Mezanmi, nou rive nan moman pou nou mande w abòne, like, pa bliye pataje videyo sa pou l rive jwenn plis moun pou pèmèt nou rive vè objektif 100 000 abòne nou an. N ap rankontre nan yon pwochen videyo. A la pwochèn.